Yes, la ou ka wè kote nou ye la. Jodi a se 18 septanm. Nou anndan yon sipèmèkato la. Kote nou vin fè ti bagay pou n al distrè nou lakay nou. E nou pap bliye salye tout moun, tout fanatik nou yo. Jodi a se 18 septanm, fèt drapo Chili. Kote ke nou vin achte ti bagay nou pou n al distrè n lakay nou, ti poul, bagay pou n al kannen, ti byè, ti wiski nòmal. Nou la. Aktyèlman la nou nan yon sipèmèkato la. Kote ke n ap achte ti bagay pou n al distrè nou men la. Ou ka wè sa, se yon bout byè li ye. Kote nou pral enjoy nou lakay nou. Paske kowonaviris la li vrèman fòkè, nou pa ka al an piblik, nou jis ap distrè n lakay nou. Ok. Yeah. Ok. Nou pap bliye salye fanatik yo ankò. E nou di yo yon gran mèsi, nou rete kwè yo pral gade ti videyo sa avè nou. M ap di nou gran mèsi, gran mèsi, mèsi, mèsi a tout fanatik mwen yo. Ok.